New Look kopye konpa sistèm menn nan. E pa depi nan New Look non. Se depi nan design yo fè l. Paske lè Zenglen Plus fèt, Zenglen Plus se depi la l kòmanse wi, Ti Monach. Sa li wi avèk Prince Lokal fè Zenglen Plus ki mete Brutus deyò, yo lage Brutus pou kò l nan lari a. Yo pran tout mizisyen yo al fè Zenglen Plus. Se istwa sa nou pa janm rakonte. Zenglen Plus la pa janm rakonte nan istwa mizik lan. Paske Zenglen Plus la pral chanje an design aprè. Men tout mizisyen ki te nan Zenglen yo, lè Zagalo, yo mete Brutus deyò, yo fè Zenglen Plus. Se lè sa Brutus pral rele Gracia ki fèk monte sot Ayiti, ki t abite New York, ki pral vin desann Miami vin jwenn Brutus pou yo kontinye a Zenglen an. Kòm Zenglen te gentan gon notoryete, nèg yo estime ke pou yo rele tèt yo Zenglen Plus pa rapò a Zenglen pandan Brutus ap kontinye a Gracia, yo chanje non Zenglen Plus la an Design. Ti mesye Facebook yo pa konn sa, paske se pou anpil nan yo refuse, y ap fè show. Yo pa fè rechèch. Yo pa chita anba bouch moun ki konnen. Kote m te ye lè sa? Andeyò m te ye wi. M al chèche. Tande byen wi sa m di a. M al chèche andeyò m te ye. Alepòk m pa konn bagay sa, m al chèche. Zenglen, yo met Brutus deyò. Yo pran djaz la yo rele l Zenglen Plus. Brutus rele Gracia ki te fèk kite Djakout Ayiti, li monte New York. Epi gon lè Brutus ap chèche chantè, gon nèg ki di, ah, Brutus, gon ti chantè la ki fèk sot Ayiti, patati patata, misye ka ede w, bagay sa yo. Epi lè Brutus tcheke Gracia, Brutus di Gracia, m ap fè de bò tikè pou ou. Si w bon, n ap kenbe w, si w pa bon, n ap tou voye w tounen. Gracia, confident qu'il était à l'époque, li di w mèt fè yon sèl bò. Epi se lè Gracia desann, li refòme Zenglen avèk, alò, Zenglen avèk Brutus. E se Gracia Delva ki pral rele Nickenson Prud'homme pou vin nan Zenglen. Paske Nickenson Prud'homme te gentan vin Etazini, li pa renmen l, li kite Etazini, li tounen Ayiti. E Nickenson Prud'homme te konn jwe kibòd nan Djakout. E se la Gracia konn Nickenson Prud'homme. Li di, gon ti kibòdis m konnen la, misye pa renmen Etazini, misye te desann Ayiti, li di m pral rele Nicky. Se Gracia ki fè Nicky tounen vin nan Zenglen. Epi nèg yo refè Zenglen. Kounye a, lè Zenglen refèt, nèg yo pral fè albòm Zenglen Online nan, Richie t ap jwe nan Tapaj avèk Gazzman Couleur. Paske Richie ak Gazzman te fè yon djaz deja ki te rele Tapaj. Yo envite, lè Richie vin nan Zenglen, nan albòm Zenglen Online nan, misye vini kòm envite. Se apre albòm sa, yo pral bay, Brutus pral tèlman wè potansyèl Richie, epi l di m ap ba w maestro. Epi misye pral kòmanse pran lead djaz la, epi se lè sa Zenglen chanje filozofi mizikal li, li vin konpa dirèk. Nan lojik sistèm menn nan. Men avan, se te kouran Top Vice la, zouk ki te enfliyanse Zenglen. Donk kounye a, paralèlman, Arly Larivière, Prince Elo, lòt nèg yo, ye lè al fè Zenglen Plus, Prince Elo te trè kaprisye. Se nan kapris misye kounye a, nèg yo estime ke, a, yo pa ka konte sou Prince lan. Te gen Zagalo ki te konn jwe foutbòl a Gazzman, epi l ap di Arly, a, m gon chantè la, misye, fò n ta eseye. Paske si Richie al fè Zenglen a Brutus, Gazzman oblije chèche yon lòt kote pou l jete l. Epi se nan kontèks sa, Zagalo pral envite Gazzman nan repetisyon djaz la, oubyen nan djaz la, m pa konnen, m pa ka bay tout detay yo. Epi kounye a, Arly pa twò renmen Gazzman dès le départ. Pou look li, paske Arly Larivière, que l'on veuille ou non, il vient du Cap, il est le fils de Daniel Larivière, sa mère est professeure. Arly se te kanmenm yon klas moun nan Cap Haïtien, très respecté, klas mwayèn respekte. Paske sa, son père était déjà très populaire à travers ses chansons au sein de l'orchestre de Tropicana d'Haïti, Sérénade des Mélomanes. Arly savait déjà qui il était et d'où il venait. Donk, Arly te un peu, m pa konprann misye. Men se paske Prince Elo. tèlman t ap fè sipèsta, lòt nèg yo ap fè sipèsta sou, epi yo di, en, pou nou gon bakòp, fò nou gen Gazzman. Epi yo reziye nou a Gazzman. Se lè Gazzman vini kounya. E Zenglen, Gracia, Gracia, Brutus la ap kontinye. Epi nèg yo di, patènite Zenglen an gentan twò akwoche a nèg yo. Ann chanje non djaz la. E se Gazzman ki vin a non design nan. Bagay sa yo, Zagalo rakonte m nan yo, Gracia rakonte m nan yo, Brutus rakonte m nan yo, lòt moun rakonte m, paske depi m jwenn nèg sa yo, m ap mande kesyon. M pa t la non, se moun sa yo ki pale avè m. Donk kounya, Zenglen Plus, ki te gen Arly, Larivière, Zagalo, pral chanje an design avèk Gazzman Couleur. Men se Zagalo ki mennen Gazzman nan djaz la pou yo, paske yo te konn jwe foutbòl ansanm. Gon moun ki di, Arly Larivière leve Okap tankou yon prens. E sa m ap di la? M di w le fils de Daniel Larivière, e sa m ap di la, mezanmi? Arly Larivière, se te chouchou. Yo di w Arly Larivière se nèg, li pral lekòl nan kolèj Notre-Dame du Cap. Yo sone, y ap fèmen baryè a, Arly Larivière wè y ap fèmen baryè a, si l ap mache, l pa kouri. Ou fèmen l, ou fèmen l, ou kite l ouvè l antre, l antre. Si w wè l ap vini, ou kite l ouvè, l ap antre. Men si w fèmen l, li pa, li pa. Se kòmsi Arly Larivière se yon nèg, depi l timoun li se yon nèg ki enpozan. Se biznis mizik, sitiyasyon ki fè Arly Larivière vin yon ti jan ap akomode. Se yon nèg ki enpozan, ki kaprisye, tout le monde à ses pieds. Se konsa l ye. Arly ap vin lekòl o Cap-Haïtien. Y ap fèmen baryè kolèj Notre-Dame. Arly wè y ap fèmen baryè a, menm si l te a 100 mèt, si l t ap mache lan, l still kontinye mache lan. Si w ap fèmen l, ou fèmen l, si w ap kite l ouvè pou li, ou kite l ouvè. Sa se temwanyaj moun o Cap-Haïtien ki ban mwen l sou Arly Larivière. Se yon nèg ki te toujou konfidan, kwè nan tèt li, jan l grandi. Se sa k fè w lè w wè l fè New Look la, w wè l kanpe la, l kanpe dan la, l pa nan moun, li konn sa l pran.